Mezanmi bonswa kòman nou ye kòman nou ye? M panse nou tout anfòm, nou tout trè byen. E nou deja nan nou deja nan mitan semèn nan, m panse aprè tout yon wikenn nou fin pase, m panse tout bagay ok. M jis pase jodi a pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou, e zanmi m yo, fanatik mwen yo. Donk, pou m fè yon ti pale nou plis e nan videyo sa de mizik, kòm nou konnen ke se sa mwen fè sou chanèl mwen an, donk bay teyori e pratik mizikal. Donk jodi a m pase jis pou m enfòme w, ou menm ki ta renmen devni yon bon mizisyen tou, sa w gen pou fè, alò sispann dèfwa pase de tan lè w ap travay, de ap travay kòmsi m ta di w kèk bagay ki p ap itil ou, bagay pa itil. Men se plito lè w rive nan yon nivo e ou gen pou devwa pou plis travay de bon akonpayman. Se konsèy sa mwen pote pou ou jodi a, dakò? Ou menm ki se yon jèn gitaris debitan, toujou eseye presi nan sa ke w ap fè e nan sa ke w ap aprann tou. Toujou met nan tèt ou, ou sipoze e pratike e quelque chose de bon ki ap itil ou, ou konprann? E fòk ou toujou a baz d'écoute tou. Lè m di a baz d'écoute, fòk ou toujou ap tande e de mizik e slow, konpa, rock and roll, rock shit, tout sa, ou konprann? Epi pou ka gen bon sans mizik lakay ou, jis pou ka sezi e tout les palliatifs nécessaires ke w ap bezwen ki ap sèvi ou pi devan e nan sistèm mizikal la. Dakò? E ankò ou menm tou, si toutfwa ke ou ta renmen antre an kontak ansanm avèk mwen, ou menm ki se yon jèn ayisyen, e si w ap viv Brezil tou, m pa konnen kote w ap viv la, nan nenpòt vil w ap viv la. Dayè nou gen de kou online, ou ka antre an kontak ansanm avèk mwen, e ou ka toujou chwazi seleksyone m, swa sou chanèl man ki se Guilmy Maestro Hilaire, oubyen w chache rejwenn mwen sou Facebook tou, e non m se Guilmy Maestro Hilaire, jan w wè ke li ekri sou chanèl YouTube man, kòm non sou chanèl YouTube la se MT Guilmy, dakò, men sou Facebook se Guilmy Maestro Hilaire, w ap just klike, epi w ap jwenn mwen pou w antre an kontak ansanm avèk mwen, si ou menm osi ou ta renmen devni yon bon gitaris, ou ta renmen jwe gita. Se ti mesaj sa m fè pase pou ou jodi a sou chanèl la. M p ap rete anpil, donk m panse nan fen semèn nan e n ap kontinye ansanm avèk videyo yo, m ap vini avèk yon sipè videyo pou ou, kote nou pral abòde yon lòt anchènman mes chers amis, pou n avanse avèk mizik la. Jodi a m te jis vle fè yon ti pale ansanm avèk nou, mes amis. Nan nenpòt lè w ap tande ti enfòmasyon sa, m deja swete ke Bondye beni w e si se maten yon gran bonjou, si se aprè midi tou yon gran bonswa a nou tout, ke Bondye beni nou. Ale, babay a la pwochèn, kenbe rèd piga nou janm moli. Se te zanmi nou Guilmy Maestro Hilaire ki t ap enfòme nou, ki te pote ti enfòmasyon sa pou nou, jis pou desèvi w toutan gen tan.